M di Wendyy ke anpil nan mizik li yo gen gwo mo, mizik yo pap jwe. Se nan entèvyou m tap fè avèk Wendyy. Carel fè pati youn nan medya ki gen anpil popilarite nan kominote ayisyèn nan. E anpil moun ba l respè paske l konn sa l ap fè a, anplis misye s on full package. Sa gen anpil tan depi anpil moun ap di Carel gon pwoblèm pèsonèl ansanm avèk Wendyy. Men selon Carel li pa gen okenn pwoblèm avèk Wendyy, sof ke nan majorite mizik Wendyy yo, Wendyy di twòp betiz, se sa k fè nan emisyon pa l la, gen kèk mizik Wendyy li pap ka pase. Avan n ale pi lwen nan videyo a, m ap prezante nou store mwen an ki rele feedjup.com. Sou feedjup.com, n ap jwenn tout dènye tenis k ap mennen yo avèk yon pri ki rezonab, plis livrezon gratis apati de jodi a pou rive 20 out 2024. Si w gen yon tenis espesyal w ap chache ou pa ta jwenn li sou feedjup.com, jis voye foto tenis w ap chache a ban mwen sou Instagram mwen ki se YoungX, jan w ap gade l nan ekran, epi m ap fè w jwenn tenis lan byen rapid, plis livrezon gratis nan nenpòt peyi w ap viv nan mond lan. M ap kite link store a nan deskripsyon videyo sa avèk nan premye kòmantè a pou w ka al renouvle tenis ou, paske nan moman an majorite tenis ki sou store a yo nan spesyal. M di Wendyy ke anpil nan mizik li yo gen gwo mo, mizik yo pap jwe, se nan entèvyou m tap fè avèk Wendyy. M gon emisyon lè maten baz. M gon emisyon se moun kap al travay ki tande l. M gon emisyon se timoun ki pral lekòl ki tande l. M gon emisyon k stream sou entènèt ki an podcast. Donk lè Wendyy, paske Wendyy jisteman pa gen anpil clean version pou mizik li, misye di gwo mo. Men sa pou moun yo konprann, gwo mo pa fòseman betiz. Ozetazini yo pa pase mizik ki gen gwo mo, sa yo rele curse yo. Yo clean mizik lè yo pase yo nan radyo. Donk si ou menm ou di w fanatik rap ou pa konn sa, ou se yon inyoran. E fòk ou chèche enfòmasyon. Ou konn sa mwen se di w, kounye a moun k ap pale de Martelly k ap di betiz yo, di m ki albòm Martelly soti ke w tande l di mo ke Wendyy di nan mizik li yo. Martelly di betiz nan live, m pa jwe live mizik Michel Martelly. Yeah, sa vle di, lè w jwe mizik Michel Martelly, se clean version. Kite m di w, non, m pa yon moun defi pran tout albòm Michel Martelly yo. Ba jwe yon mizik kote ke Michel Martelly di yon mo ke Wendyy konn di nan mizik li. Ou vle pale de, ou vle pale de e vèsyon ki sou albòm kòm mizik k ap woule nan radyo yo. That's it. Kidonk, e, fòk, non, men pa, men tande, men lòt bagay pou konprann. Men lòt bagay pou konprann. Wendyy pa oblije fè mizik pou radyo, non. Ce que l te fè. M panse tou, m panse se pa tout mizik Wendyy ki dekòlte, ki gen mo. M panse gen ladan yo ke w ka jwe. Enben jisteman, misye te vin a mizik ke m te jwe. M resevwa nèg la 2 fwa nan emisyon m wi baz. Ki mizik ke m jwe lè m resevwa l? Yes. Se yon mizik ki se, Seyè m pa vle viv tankou bèt, ede m retounen. Non men tande, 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 dènye mizik li fè, mwen pa ka viv san li a avèk Chichi. Se yon mizik ke m jwe tout tan. Misye gon mizik ke l fè avèk, misye gon mizik ke l fè avèk G-Bobby sou avan dènye albòm li an. Se yon mizik ke m jwe tout tan. Yeah, m te tande w pale de li yè swa. Paske se yon mizik mwen renmen. Men èske nan mizik sa a, jisteman, nou tande ke Wendyy di de mo ke l konn abitye di nan lòt mizik ki se mizik kote ke. Epi dayè, ou konn kisa k pase? M pa jwe mizik ego trip nan emisyon. M pa jwe mizik kote ke yon rapè ap voye tèt li monte nan emisyon. E trè souvan se nan mizik sa yo, nèg yo fè sa ke y ap fè yo. E Wendyy se yon rapè ki pale de tèt li anpil. Jisteman, e jan m ap di w lan, se ke misye gen de mizik ke li fè ke, se menm, tande, e menm jan tou, Trouble Boy. Trouble Boy, sa fè pa m. M pa jwe anpil mizik Trouble Boy nan radyo a. E m pa jwe tout mizik ke Trouble Boy fè. Menm si yo pa fòseman gen gwo mo. Donk kounye an, sa m ap eseye eksplike w, pawòl sa a se mwen ki te di Wendyy l anfas nan yon entèvyou. Mwen kwaze Wendyy sèlman 2 fwa ou 2 fwa pèsonèlman, paske l vin nan emisyon m, avèk 2 lòt fwa, li t ap jwe nan yon konsè Taraz ke m t ap anime, avèk nan festival rap kreyòl. Sa fè 4 fwa ke n kwaze de fason pwofesyonèl. M pa janm gen on mo plis ke, yo, kòman w ye, m anfòm avèk Wendyy. Nou pa janm gen pyès konvèsasyon, Misye, m pa gen nimewo misye, m pa kwè misye gen nimewo m non plis. Paske chak fwa ke misye vin nan emisyon an, se lòt manadjè li, lòt moun ki fè l. E lè misye vin nan emisyon m, se toujou menm love la ke m bay tout moun. Se sa ke moun yo dwe pa, ke moun yo dwe konprann. Lefèt ke m pa mande yon moun lajan pou vin nan emisyon m, m oblije akeyi tout moun menm jan. So, lè Wendy vin nan emisyon m premye fwa, Wendy te gentan chaje popilarite, m t ap aprann konn misye. Misye vin nan emisyon m lè l ta pral fè lòt konsè li a ke l ta pral fè Leyogàn nan. Ok. Epi se menm love la. Se tande m tande ke m gen pwoblèm a Wendy, m pa konn kote l soti, ki kote l pa soti, paske jan m ap di w lan, li, kòman m ta ka di w sa? Se tankou yon moun ta ka di m gen pwoblèm avèk Frè, Frè Gap. Yeah. Frè Gap vin nan emisyon m on sèl fwa, apre sa n pa janm pale ankò. E nou just te gen yon kominikasyon ant yon animatè k ap prezante yon atis nan yon emisyon. E nou pa gen de lòt relasyon ankò, nou pa nan pale, nou pa nan tèks, se tout bagay ankò. That's it! Pwofesyonèl, so kounye an, si Wendy demen maten Wendy di m l ap vin nan Chokarella la, avèk plezi m ap woule tapi wouj pou li menm jan m woule pou tout lòt moun. Kidonk, kèlkeswa moun k ap eseye poze kesyon la sou kisa Carel gen avèk Wendy, menm ou menm ou pa konn kote pawòl sa sòti. Kite m di w, m panse ke Wendy, m pa konn kot pawòl la sòti, men m panse ke Wendy ase mature si l te gen yon pwoblèm avè m ki ta ka deranje l pou l te fè moun konnen ke m gen yon pwoblèm avè l. Men an menm tan tou, an menm tan tou, ou konnen gen yon ekip moun ki viv sou presyon fanatik. Wendy ka panse ke m, tande, Wendy ka panse ke m gen yon pwoblèm avè l. Men èske w te di yon fwa ke ou pa p woule mizik Wendy nan ditou? Ou te di bagay sa? Mwen di Wendy, tande, mwen di Wendy sa nan entèvyou m ap fè avè l. M di. Oh, ou di mizik li yo gen gwo mo, ou pa p woule e mizik yo nan emisyon pa w la. Jisteman, se Wendy m di sa fas a fas nan emisyon m. Oh, ok. Selon ou menm, daprè tout sa w sot tande Carel di yo la, èske w panse misye gon pwoblèm pèsonèl ansanm avèk Wendy? M ap tann repons ou nan espas kòmantè yo. Pa bliye al renouvle tenis ou nan fitjup.com, m ap kite link store a nan deskripsyon videyo sa avèk nan premye kòmantè a. Si tout fwa ou ta moute sou fitjup.com ou pa jwenn tenis w ap chache a, ou ka voye foto tenis ou bezwen an ban mwen sou Instagram mwen ki se Young X, jan w ap gade nan ekran, epi m ap fè w jwenn tenis lan byen rapid avèk livrezon gratis nan nenpòt peyi w ap viv nan mond lan. Anpil respè pou ou paske w rete nan fen videyo sa. Like videyo a kounya pou w ka ankouraje travay la, ede m pataje videyo sa avèk yon lòt moun pou travay la ka rive sou plis moun. Anpil love ak respè pou ou, randevou pou yon lòt videyo. Shkèèèè.